Gen bagay ou wè, ou tande k ap pase nan lakou lakay, menm si w ta yon mechan, menm si kè w ta pi di pase Lisifè, an verite, sa pa ka pa fè w tris. Pou yon moun pran yon mò, li mare dèyè yon moto tankou yon bout sak chabon epi l ap sikile tankou tout pasaje nan yon gran vil ki se Senmak. Ebyen rete swiv tout videyo a, men avan m rive pi lwen m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne fidèl. E m ap di ou menm ki rankontre chanèl sa pou la premyè fwa, byenvni e tanpri silvouplè abòne avèk chanèl la pou nou. E lè ou fin abòne avèk chanèl la, pa bliye kite yon like. Like sa, ou pap janm imajine konbyen byenfè. Ke ou abòne ke ou pa abòne, kite yon like sou videyo sa pou moutre m ke ou apresye travay ke m ap fè a. Ke videyo a te fè w plezi ou pa, kite yon like sou videyo a pou nou. Kite kòmantè pa w. Sè ke pa gen machin ki fè nèg sa oblije fè aksyon sa la. Gad pwòp zòtèy mò a. Men sa k ap pase nan Senmak. Ojodi madi, vandredi 29 janvye 2021 an cheri. Men sa k ap pase la aktyèlman sou Ivè a la cheri. On mò yo pote dèyè on motosiklèt. Kesyon m ap poze tèt mwen, ki kote chofè moto sa sòti avèk mò a? Pou ki rezon menm li fè koulè aksyon sa? Kòm li nan yon wout, yon gran wout nan Senmak e gen anpil pasaje menm jan ansanm avèk li, gen anpil lòt chofè moto, gen moun ki sou machin, gen moun ki apye. Èske pa gen yon apèl ki fèt a la jistis pou poze nèg sa kesyon? Èske mò sa se fanmi li? Èske se li menm ki tiye moun nan lè l fini li fè aksyon pa l, li mare l dèyè moto l, l ap pral regle sa l vle avèk li? Nou pa konnen. Mezanmi peyi nou malad wi. Peyi nou gen anpil pwoblèm wi. Menm si nou menm ki nan lòt peyi nou ta bat, nou ta goumen pou n fè fyète nou. N ap fè fyète tèt nou, men antanke Ayisyen, gen moun k ap toujou wè nou mal. Bagay la lèd pou yon moun mare yon mò konsa, tout pye mò a deyò, mare l tankou yon bout sak chabon dèyè yon moto, nan bouda yon moto. Mes amours pa bliye kite kòmantè pa w. Epi pa bliye silvouplè kite like la pou nou. Kite like la pou nou.